Gen moun ki p ap janm bese tèt devan moun, menm lè y ap travèse pi move sitiyasyon nan lavi yo. Ann nou gade ansanm istwa Vava ki gen yon pitit san papa nan men l e k ap fè yon ti djòb ba li yon plas piblik, yon fason pou l kapab asire lamanjay pitit li. Ebyen, yon bon jou, pandan l ap ba li sou plas piblik la konsa, pitit la ap kriye grangou nan pye l, bagay yo pa bon, l poko touche. Se konsa gen yon mesye ki vini ansanm avèk madanm li pou vin fè yon ti chita sou plas la. Nou konnen gen moun, otomatikman yo gen yon ti mwayen anplis pase yon lòt, otomatikman yo wè yo pi byen konfòme pase yon lòt, yo pi byen prezante, epi yo gentan panse yo siperyè ansanm avè l. Ebyen, misye parèt, li di: "Ey madanm, deplase la ansanm avèk pitit ou an, se la m pral chita ansanm avèk madanm mwen." E kòm Vava te prèske fini, donk l ap fè prese pou l kapab ranmase fatra yo pou l ale. Epi misye di: "Ou pa t tande m te di pou te deplase?" On ti moman, misye leve, l choute bale a nan men dam nan. Li pouse dam nan, li di: "Demaske w la!" Vava vire, li di: "O o mesye, m t ap deplase wi, se just fatra m ap fin sanble pou m leve pou m al jete." Misye di: "E ou k sanble a fatra, e ou k konn afè bagay fatra w ap pale m nan?" Misye ansanm avèk dam nan monte sou Vava e yo fè Vava deplase kite fatra pou Vava al kontinye pale yon lòt kote. Ay lavi. Ebyen medam mesye, fanm sa ki ansanm avèk mesye a se yon ti fanm li apèn genyen, misye tèlman renmen ti fanm nan, donk misye kòmanse bay ti fanm nan aksè sou tout akawont li, tout kote li gen lajan, epi li kòmanse ap livre yo ansanm avèk demwazèl la. Epoutan misye pa menm konn ak ki tip de moun ke li annafè, donk li kite lanmou avegle l, fè l bay demwazèl la aksè ansanm avèk tout afè l. Si misye te konnen kisa k te pare pou li ansanm avèk fanm sa, franchman, li pa t ap vin pouse kò l, vin moute kò l sou Vava pòdyab k ap defann lamanjay pou pitit li konsa. Aprè yon ti kout chita, yo fin pale, yo fin diskite, di tout sa ke yo te gen pou yo di, donk kounya la, yo deside pou yo ale. Misye pase l al mete fi an nan machin, epi apre sa, misye monte, li ale. E la menm, bous misye rete kote misye te chita a. Donk pandan misye ap mete bous lan nan pòch li, bous lan tonbe, malerezman li pa menm rann kont de sa. E pandan ti pitit lan kounya la l ap jwe sou plas lan, e se ti pitit lan ki pral tonbe sou bous lan. E se konsa li wè bous lan, li avanse sou bous lan, li pran bous lan, li konn kisa l ye, e li pote bous lan bay manman an. Epi lè l rive, li lonje bous lan bay manman, li di manman: "Gade sa m jwenn." Manman mande l kibò, li lonje dwèt li, di: "Lotbò a la, kote moun yo te chita, se la m jwenn bous lan." Epi se konsa, manman gade anwo l, gade anba l, pa wè pèsonn, e li pran bous lan, li deside al sere l yon kote, yon fason pou lòt moun pa wè l, pou yo pa pran l. Donk se yon moun ki respekte tèt li, ki p ap pran sa k pa pou li, malgre sitiyasyon difisil ke l ap travèse, pitit ap kriye grangou nan pye l, li poko touche, donk li pa deside, medam mesye, ouvri bous lan pou menm gade sa k anndan l, li pran bous lan, li sere bous lan pou mèt li. Anpil moun pa t ap aji konsa. Ebyen yon ti tan aprè, patnè a kouri tounen sou plas lan tou bouke, misye pa wè bous li, ebyen l tounen sou plas lan kote l te chita vin chache bous lan. E lè misye vini, podyab, misye pa wè bous lan kote l te chita, misye gade atè, misye gade toupatou, misye pa wè bous lan. Aprè yon ti tan, lè l wè pa gen lòt opsyon, donk li deplase al kot dam nan. Lè l rive, l di dam nan: "Mwen gen yon bous ki pèdi, mwen kwè se sou plas lan l rete, donk degaje w pou w kapab ban m bous la." Kounye a la dam nan di: "Nan kisa w ap vin antre m la mesye? Bon m t ap bale lòt bò, w fè m deplase m al byen lwen, kounye a la w ap vin akize m de bous ke w pa wè." Misye di: "Bon se sèl ou menm ki te sou plas lan, ale wè w tou grangou, kounye a ou menm ki pran bous la wi." Dam nan di: "Mesye eskize w la oubyen m rele lapolis pou ou, m pa konn anyen de bous ke w ap pale m nan." Epi dam nan kontinye fè travay li. Misye di: "Bèl madam, silvouplè, bous la gon pakèt bagay enpòtan ladan l, silvouplè, si w te apèsi bous la, si w te tonbe sou bous lan, fè m jwenn li silteplè." Misye sipliye dam nan, dam nan di: "M pa konn anyen de bous." Misye vin santi l dezole, l gen pwoblèm, li pa konn sa l pral fè. E se konsa misye al chita yon kote. Misye ap reflechi, misye pa konn kisa pou l fè paske tout pyès enpòtan l se nan bous lan, kat de kredi l, tout bagay nèt. Donk misye santi l cho. E se konsa pandan misye chita l ap reflechi, Vava parèt devan misye, li di misye: "Men bous ou." Wo, lè misye leve tèt li, misye wè bous la, misye santi l gon jwa, misye kontan. Misye di mèsi anpil, misye leve l manyen Vava. Misye manyen pitit Vava, li di: "Yon bèl timoun ou ye wi." Misye pran 100 dola nan bous la pou l fè Vava kado. Vava di: "Non, ou mèt kenbe kòb ou an." E se konsa misye ale tou wont pou wè moun sa ou sot ap imilye a, moun sa ou sot ap trete de ti grangou, moun pòv, moun sal la. Non sèlman moun sa vin sèvi w an byen kounya, anplis moun sa ap refize pwopozisyon w. Ebyen Vava medam mesye, malgre pitit li an grangou, malgre li poko touche, malgre l ap travèse yon sitiyasyon difisil, donk li fè misye brè derespektan ke misye sot fè l lan. Èske nan plas Vava ou t ap aji menm jan? Oubyen èske nan plas Vava ou t ap gentan pran bous lan depi oparavan? Ebyen medam mesye, finalman misye ale tou wont. kòmante, di bravo Vava anba nan seksyon kòmantè lan si tout fwa ou renmen jan Vava aji ansanm avèk misye a. E tou pwofite di nou tou si w ap tann lòt epizòd kote move lavi pral frape misye a, kote se Vava k pral lonje lamen ba li. Donk lavi gen revè, nou konn prensip lan deja. Sèl sa n ap mande w se like videyo an, pataje li yon fason pou kapab fè l mache, e trè pwochènman n ap vini ansanm avèk lòt pati an pou ou.